Non, m ap ba w lanmou. Matyas pa ka pran bal avè m. Gyèt manman Matyas monchè. Non, tande m, tande m, Fantom, Fantom. Èske w pa janm di Matyas. M kite live la. Matyas, sorry, anpil love mesye. M renmen nou anpil. Non, Izo, Izo, talè, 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 Izo poko ale. Non, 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 Jean Claude Ba, non. Konfyans, Izo. Pa fè sa. Izo, Izo, tande m, tande m. Tande, James Ba, Jean Claude Ba. Renmen men, m respekte tout moun. Tande m, voye Fantom ale, voye Fantom ale, voye Fantom ale. Ok, tande, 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 pa fè sa, pa fè sa. Izo, tande m, tande m, tande m, tande m, tande m. Wi. Sa m ta pral poze Fantom nan, se pou ou l ta pral bon. M ta pral mande Fantom. Tande cheri, tande, tande, Jean Claude Ba, pa gen yon pral poze Fantom k ap bon pou mwen. Tande. Tande m cheri, tande m, tande m. Tande m, Izo. Fantom se nèg ki onèt. M ta pral mande Fantom, èske l te di Matyas. Jean Claude Ba, e mwen k pou di w si Fantom onèt, se mwen k leve a Fantom, mwen k konn Fantom. Ou pa ka di m Fantom onèt. M ap di w kiyès ki onèt, kiyès ki pa onèt. Sosyete sa pran nan twòp ipokrizi. M ap di w ki moun ki onèt, m ap di w kiyès ki pa onèt. E pa misye di w se Fantom te di l se Iska avèk Mateli k rele l ki di m gen 77 milyon goud nan men m. Ou wè kot batay mwen kòmanse? Ou wè sa k ap rive m jodi a kote yo ye? Li klè menn. Monchè Matyas, si m te gen yon bagay ak tout kè, aswè a m retire l. Chapo ba, anpil respè. N ap pale. M ap pran nimewo nan men Janmsotba, m ap pale ansanm avè w. Pa janm kite moun fè w konprann batay ou t ap fè w gen erè ladan l. Ou t ap fè yon bèl batay. Fè nwa a gen dwa long, men l ap jou kanmenm. Bonjou, viktwa ap vin pou nou. Anpil moun, li te mèt nan granmoun, gen moun k ap remèsye nou pou batay sa n te antre ladan l lan. Èske 4 milya Petro Caribe a e nan men nou l ye? A men, Izo, èske, tande m cheri, tande m, tande m, tande m, Izo. Tande Janmsotba, moun ki di m gen 77 milyon goud nan men m nan, menm lè m ta genyen l vre. 4 milyon de, 4 milyon, 4 milya de dola k pèdi nan peyi a avèk 77 milyon goud, kiyès ki pi fò? Non, se pou moutre w, men sa Janmsotba fè nan sosyete a. Mete w anfas, mete w anfas Matyas, mete Fantom la. Pèp la ap konprann ke kiyès, paske Fantom te gentan di m konsa ke li pa t di Matyas sa. Fantom di m sa. Fantom di m ke l pa t janm di Matyas ke Izolan. M pa bay manti. Non men sa, e sa, Matyas, èske w te tande, èske w te tande Fantom di sa? Mwen, si se pou jodi an, m pa tande. Si se pou jodi an, m pa t ap pale de sa, m grandi. Si se pou jodi an. Men nan moman m te di l lan, m pa t ko gen matirite. M pa t ap di si Fantom te di m men tèl bagay. E m site non. Mwen site non l, mwen di, Fantom di m pa prale paske Martelly avèk Isca di l ke Izolan gen 77 milyon goud. Men m mande, men m mande Fantom la, Fantom di ke. Ah, ou wè Fantom pa nan mwayen pou l pale, ou wè l, w ap pale avè l, ou wè. Ou wè m di w son nèg m renmen anpil, m di w, m di w, ou pa nan mwayen pou l pale. Anben, Izo, Izolan, èske w konprann kounye a kisa pèp ayisyen pè fè a? Men sa pèp ayisyen pè fè a. E pa sa, e pa sa pèp ayisyen pè fè. E pa sa pèp ayisyen pè fè. Janm sot ba. Tande cheri. Pèp ayisyen ipokrit. Pèp ayisyen ipokrit. Pèp ayisyen ipokrit. Tande janm sot ba. Mwen pral ale mwen menm. Gade m pral dichaj. M pral ale. Men m ap di w janm sot ba. Pèp ayisyen ipokrit. Pèp ayisyen renmen konprann moun ki konprann li. Li mal pou l renmen moun ki renmen l. Li mal pou l respekte moun ki pou respekte l. Depi w respekte Ayisyen, li derespekte w. Epi tout bagay Ayisyen gen konklizyon avèk lajan. Tèlman yo menm yo p ap fè anyen san e pa lajan pou moun. Janm sot ba, mwen di w, ou mèt rele tout moun ki byen avè m. Depi lè m te kòmanse, a lè, jouk laj mwen gen jounen jodi an, èske moun janm gen pwoblèm a Izolan pou lajan? Èske m janm fè diskisyon avèk moun pou lajan? Èske gon moun nan vil mwen konn mande l, mwen di l mwen gen pwoblèm, pitit mwen pa ka al lekòl, m pa ka peye kay? M se yon nèg m renmen travay, m pito vin la m siye chèz sa pou ou pou peye m pou m santi m alèz. Pou se yon moun ap fè m mete men, m pa pretansye. Jouk kounya, a nivo wè m rive a la, pa gen travay m ap fè. Depi l ap met lajan nan pòch mwen. Men malerezman menn, m ap viv nan yon peyi kote tout efò w fè yo krache sou li. Jodi a gad a kisa yo mete m, y ap pas ki moun y ap met, y ap mete m. Bon, m p ap ba w manti menn, peyi sa se yon peyi mwen, m resi fèmen paj la sou li. M te di w sa maten an, men m fèmen paj la mwen menm. Brother, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. E paske ou pa t tande, ou pa t kite m fin kite m pale. Ou wè la, pèp la wè ke ou pa t gen 77, ou pa t gen 77 mil milyon ou milyon goud nan men w vre. Ok? Se pou rezon sa dènyèman lè m te nan live la, m di Matyas, men poukisa dat sa ou pa t janm di sa sou entènèt? Son videyo m fèt lontan, se pa kounye an non tou. Ok, ok, ok. Sa vle di, men sa ki. 2018, 2018. Tann mwen Matyas, tann mwen, tann mwen, tann mwen Matyas, Matyas, tann mwen. E tounen yo tounen a vòys la, li te fèt deja. Izo, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Men ki leson pou pèp la pran nan sa a la jodi a. Anpil moun ap fè yo youn rayi lòt. Gade kòman w di Matyas, monchè, eskize m tande. Aprè jodi a, m lache w sou kè m, m ap pran nimewo w nan men Janmsotba pou m pale ansanm avè w. Anben, men kisa pèp la fè. Yo dezini moun. Yo pa janm ba moun yon chans pou yo chita sou menm tab, pou youn tande lòt, epi lè sa a pou moun yo avanse, pou youn. Janmsotba, ban m fè yon ti entèvansyon, talè, Janmsotba, tande. Ou mèt kontinye, cheri. Ou wè jodi an pa sanm, jodi an sanble ak yè. Jodi an sanble ak yè. Lè m tande tout sosyete a leve ap mande pou atis di yon mo, m wè jodi an sanble ak yè. Lè sosyete a t ap mande pou atis di yon mo a, te gentan gen 300 mil moun nan lari chak jou, k ap moute, k ap rele kont Petwo Karibe, enjistis, pa ka al lekòl, chomaj, ensekirite. Lè sa m pa t ko nan okenn mouvman politik. Lè te, lè tout pèp la te nan lari chak jou ap di aba Jovenel la, m pa t ko nan mouvman politik. Lè peyi a te lòk la, pa t ko gen gwoup atis. Vin gen gwoup atis nan moman lòk la. Sa m te pral di w jodi an pou menm bagay atis sa a ke n ap konprese pou vin antre nan lit la. Se sa k pase ak fè atis pi pè vin nan lit sa a. Paske menm pèp k ap di atis la devan, lè bagay la mal pase w ap bliye figi pèp la, pèp pa gen vizaj. Se mwen menm ki gen vizaj. Gen moun mwen konn wè nan manifestasyon, m ap gade sou entènèt k ap joure m wi. Tandike depi m konnen m piti m konnen yo nan batay wi. Poutan se mwen menm jodi a yo di k kraze peyi an wi. Sa vle di, mwen menm nan mouvman w ap fè a, Janmsotba fò w pridan. M ap di w poukisa. Paske tout mouvman w ap inisye, kote w pran devan, ou pran lidèchip lan, pandan w ap goumen pou sa chanje a, e se pa ou k ap pran desizyon chanjman an, lè l mal pase, e ou y ap di k te kòmanse l. Kwè m si w vle. Si jodi an, w ap atake Lanmò 100 jou, li masakre w 200 moun, y ap di se Janmsotba k fè touye l. Pa gen w ap ka lave tèt ou ladan l. Se sa k fè mwen m ap di, mouvman n ap fè kont atis yo, pou atis yo di yon bagay la, li te ka bon. Men kounye a, kisa nou vle atis yo di? E kisa vwa yo pral fè? Mwen menm, mwen te sòti kòm atis, m pèdi fanmi m, m gen 5 an m pa wè pitit mwen, m pa konn kote, m gen ti gason m. Kòman w pèdi fanmi w lan? Sa sa vle di w pèdi fanmi w lan? Madanm mwen kite m sou 3 mwa. Madanm mwen tèlman pè pou phtk pa fèmen tout magazen l yo, li rele mazora pou l peye mazora 5000 dola ameriken pou mazora di l kite m. Sou 3 mwa Sendomeng. E se madanm mwen t ap peye kay pou mwen Sendomeng. Poukisa pou politik? Lè m gade mwen m ap mouri Sendomeng. Yo ouvè pòt azil politik la mwen m antre. Men fò m di w ke m pèdi tout sa m te posede. Jodi a m pa atis ankò, m se yon anplwaye k ap leve a katrè di maten pou m fin travay a uitè di swa. E moun k ap gade m k ap travay yo nan pousyè a, yo di men nèg ki kraze peyi a. Moun k ap gade m k ap travay pou 20 dola lè yo, yo di men nèg ki kraze peyi a. Non, non, lè moun nan di w sa Mathias, se pou mande l si 4 milya de dola k pèdi nan peyi a e nan men w li ye. Se pou m di m se sa m mande l wi. Sensè, se gras avèk yon nèg ki rele Sayil, nèg Lagonav, ki mete m nan travay pano solè la. Sa vle di Mathias, Mathias, pou m ale, m ou pa gen pyès kòb peyi nan men w. Bon, m te gen kòb peyi nan men m epi m ap esplike w li konsa. Izolan, ou pa gen. Janmsotba. Pou te kraze peyi ou di mwen pou te. Janmsotba, di moun yo m te gen kòb nan men m, sa k pou kwè a, l ap rete kwè. Di m pa t genyen, sa k ap rete vle rete kwè a, l ap rete kwè. Se pa janm sa m vle. Tande fò cheri. Ou mande pou poze m yon kesyon fò m reponn ou li. Wè epòk nèg moun yo di m gen 17, 77 milyon goud lan. M poko gen kay non Janmsotba nan lwaye m ye wi. Pa ou wè lè m lage foto pèp ayisyen ap fè jalou, m pa di pèp ayisyen, dè fistre ayisyen ap fè bri a. Depi an 2011 m achte tè a, al nan zòn nan w ap tande. E panye baskèt m te fè sou tè a. Ou konn jouk kilè m fè kay sa? Jis an 2022, 2023 la, m antre nan kay la. Chak jou m fè yon ti bagay, m fè yon ti bagay, m fè yon ti bagay, paske m te vle fè kay mwen jan m vle a. M fè kay mwen, m antre ladan l. Moun ap pale de kay nan lanmè, m pa gen kay nan lanmè. Kay m konn ale nan lanmè a, e kay fanmi m li ye. M gon kay mwen t ap konstwi nan lanmè. Kay zanmi w, kay zanmi w ou kay fanmi w? Kay fanmi m avèk kay zanmi m konn ale nan lanmè. Gon kay m ap konstwi nan lanmè, m te kòmanse ap konstwi yon kay nan lanmè. Se asosye biznis mwen ki ap ede m konstwi kay la. Kay la pa menm gentan fini, zòn sa pèdi. Pwoblèm Ayisyen genyen nan tèt yo, gon jan w viv, yo wè Mercedes, yo wè bèl kay, yo panse lajan yo panse Janmsotba gen, yo panse li m genyen. Non monchè Izo, m si w ke w gen plis kòb pase m. Ou gen plis kòb pase m Non, non, pa fè sa, pa fè sa. Ann serye. Lajan moun yo panse m genyen an, m poko genyen l. Se pou li m ap travay pou m genyen l. Tout kòb mwen genyen, se edikasyon pitit mwen m ap envesti ladan l. Paske gon edikasyon m pa t gentan pran, fanmi m pa t gen mwayen pou l ban mwen, yo vle kritike m pou li an. Se pa mwen ki pa t vle genyen l. Se mwayen, se fanmi kote m sòti se pa t gentan pare pou mwen pou li. Jodi a m ap, tande, jodi a m ap envesti ladan l nan pitit mwen. Bondye ban m chans pou m travay pou m mete pitit mwen nan yon lekòl prive. M ap tann lè l ale, lè l pral nan inivèsite, m pral mete l nan youn nan pi gwo inivèsite ki gen nan mond lan. Se pou sa m ap travay. Men afè moun ap panse, tande, afè moun ap di, mwen gen sesi, mwen gen se lòt bò a, tout moun ap bay tèt yo manti. Men m retire l nan tèt yo tou, ke yo panse sa yo vle. Men aswè a, moun ki a bon konsyans, apre fas a fas sa w fin fè la, moun ki a konsyans, moun ki se pa fristre l fristre pou l degaje, pou l jete fristrasyon l, l ap wè verite a pale aswè a, ke m pa t gen 77 milyon goud nan men m. M pa t janm ka kritike Matyas ki te di l, paske Matyas di l se Fantom ki di l. Aswè a, e Matyas di, Fantom di l, se Iska Site Solèy avèk Mateli ki te di m gen 77 milyon goud nan men m. Fantom rele, li di m ni mwen menm, ni Matyas, se 2 masisi. E m p ap janm ka masisi pou yon nèg mwen te grandi avè l, paske si m te masisi, li t ap masisi tou. Ou konprann? Men, non, e verite monchè, bon nou grandi ansanm. Mwen ak Fantom, e pate nou manje ansanm, ap dòmi, nou konn dòmi nan menm ti chanm wi. Nou fè, nou konn gen fi ansanm wi mwen ak Fantom. Mwen ak Fantom nou mete rad ansanm wi, mete tenis ansanm, met tout bagay ansanm wi. Jodi a mwen menm pou m ta krache sou Fantom, jamè monchè. Men, mwen panse, mwen panse ke yo manipile Fantom, m panse Fantom viktim de manipilasyon. Se pa sèl Fantom non yo manipile. Pèp sa menm, li manipile tout moun menm. Se tèt nou ki pou an plas pou nou pa kite moun divize nou Men Izo, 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 Matyas di yon bagay ki enpòtan. Li di nou mete l deyò nan gwoup la paske nou t ap negosye ansanm avèk Jovenel, se plis pou Jovenel ke n t ap travay pou. Non, m pa nan gwoup la tou non. Sa m ap di w la, m pa nan gwoup non menn. Izolan, Izolan, Kino fè m konnen se paske w fè anpil move san ki fè l mete m deyò nan gwoup la. Non men m pa nan gwoup non Matyas, m pa janm nan gwoup non menn. Men èske w te di Kino, èske w te di Kino mete misye deyò, èske w t ap fè move san vre? Non m pa ka fè move san pou m di m mete Matyas deyò, poukisa m pral fè mete Matyas deyò a? Non, non, reponn, reponn. Bon, bon, m pral ba w verite, m pral di nou yon bagay, pou listwa e laverite. Lè m fè reyinyon kay King Kino, pou nou fè mach atis lan, gen 2 nèg mwen kanpe lè yo pral siyen mwen di yo non pa siyen. Gen Atwòs, gen Bicha. Lè nèg sa yo mande m poukisa mwen di yo pa siyen, mwen di nèg yo, tankou Bicha, gad dat w ap travay nan palè. Tankou Atwòs, ou se Jovenel, ou se pitit Jovenel, ou e w ap travay nan meri Dèlma, sa vle di tout moun konnen ou mennen yon batay pou Jovenel, wa Jovenel. Atwòs reponn mwen, li ban mwen yon repons ki konvenk mwen. Li di Izolan, wi m se Jovenel, men kot pèp la kanpe, e la m ap kanpe. E sa l te di w? E sa l te di w? E sa l di m. Devan Bondye ak swa de gad, ou konnen m pa konn fè manti. Tande, fin tande, fin tande. Bicha menm di m konsa, Jovenel te jwenn li ap travay nan palè. Pa gen kaka konsa. Ou konn ki lè bagay mach la divize? Kisa Bicha di w? Kisa Bicha di w? Bicha di Jovenel te jwenn li ap travay nan palè. Kisa sa vle di? Kisa sa vle di? Se pa djòb Jovenel l ap fè. Jodi a, popilasyon mande pou prezidan ale, y apiye sa. Kounye a, Anpil, anpil verite. Non, m ap ba w verite. Mwen menm m p ap janm bay manti sou moun paske mwen menm, m pa nèg k ap fin di yon pawòl lè m pral dòmi pou konsyans mwen repwoche m. M poko janm ap fè sa nan vi m. Epi, pou nou avanse, tande. Kote bagay la pral divize, gen Junior Bonè, bon Junior m pran Bondye kòm temwen, Junior Bonè, pandan apre mach la m ap sòti, m te di m Izolan, ban m yon nèg ki gen kòb non la pou m al kraze Tigwav, paske m pral kanpe anfas Timoleon, m pral kanpe anfas Nenel Cassy, bagay konsa. Mwen di Junior, tande, m pa janm fè bagay sa yo non menn, m pa konn kiyès ki gen kòb nan peyi a, kiyès ki pa gen kòb non menn. Ou wè mouvman sa, se mwen ki pot tèt mwen ladan l, sèl moun ki avè m ladan l li rele Youri Chevry. M pa konn si l gen lòt bagay dèyè l, mwen menm sèl misye ki avè m nan mouvman sa. M pa gen moun mwen chita avè l nan mouvman an. Misye ale, n ale. 3 jou apre, gon nèg nan palè k voye foto Junior Bonheur, Atwòs, Bicha, Ricky Juste, avèk pi lòt atis ankò ki te nan mitan nou, nèg yo al nan palè. Men sa k kraze bagay la. M kanpe m di mesye, m wè kounye a kisa nèg t ap chache. Kòm pèp la te mande anraje pou nou fè mach, pou diskou yo chanje, yo lage nan mouda m, yo di kanaval nou vin fè, yo di bagay lajan. Paske nèg phtk yo gon machin fò wi sou entènèt ki pou travay byen. Nèg jovelis yo, yo lòk entènèt la wi. Yo konn jan pou itilize entènèt la wi. Nèg yo lage yon slogan nan depi jou mach la fini an. Se kanaval n ap fè, se lajan k nan men nou, Boulos sesi, Boulos se lòt bò. Enben, Jovenel gèlè rele nèg yo, li tou pran atis sa yo, li mennen lakay yo. Ki nèg yo, Izo? Ki nèg Jovenel te rele a? Li pran Atwòs, Atwòs se toujou Jovenel. Li pran Atwòs, li rele Bicha, li rele Ricky Jis, li rele, m pa sonje lòt 2 atis, te gen lòt 2 atis. Epi yo voye foto yo, depi lè sa m di mesye wè mwen menm, m p ap fè mouvman ankò paske m vin konprann yon bagay. Mouvman m t ap fè a gen de nèg, se an danje yo te ye, yo vin kache anba m. Kounya, kòm bagay la van ap vante, van ap vire yon lòt bò, nèg yo ale nan yon lòt bò. I swear to God man, m pa konn anyen ankò man. Foto m wè Ti Joe te ladan an, lòt nèg yo te ladan an, sa vle di nèg yo pa t envite w sou sa pou w al kot chita Jovenel ou di mwen se ou ki te refize? Non, yon sèl fwa m kwaze Jovenel avèk atis. M pa menm fè 5 minit avèk Jovenel paske li mande m yon sèvis, li di m ki pwoblèm mwen peyi a gen la, mwen di l se yon pwoblèm wi, nan Rich Kwadèboukè, timoun yo pa ka manje, yo pa ka sesi, yo pa ka se lòt bò, li voye Christine Poupette ansanm avè m al Kwadèboukè, al gade kisa pou yo fè, bagay la pa fèt, apre sa Jovenel pa janm wè avè m, m poko janm chita a prezidan m ap manje, m poko janm chita a prezidan m ap bwè, m poko janm rankontre prezidan avèk atis apre sa. A ki atis ke w te rankontre misye e kiyès ki te fè koneksyon sa pou te chita a Jovenel? Non, e pa gen atis monchè, tout ekip mwen ekip Jovenel yo ye menn, tout zanmi m e moun Jovenel monchè. Non, m di w, m di w, ou di se yon sèl fwa ou rankontre a Jovenel. Kiyès ki te fè w rankontre a Jovenel? Palè ki envit ki ba nou envitasyon. Non, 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 non. Palè pa ka jis bay envitasyon konsa. E konsa yo fè l. Yo tcheke atis yo, yo di ou gen randevou nan palè, prezidan ta renmen chita avè w. Yo voye envitasyon bay chak atis. Konsa yo fè l. Atis yo ap envite a, yo voye envite w. Yo chache w, yo gen dwa pran telefòn ou, yo ekri w, yo rele w, yo di w gen envitasyon tèl lè. Konsa sa konn fèt. Pa gen yon moun ki vin chache yon moun pou m al rankontre avèk prezidan. Si gen moun ki te konn fè l yon lòt jan, mwen menm lè m rankontre a prezidan an avèk atis yo, se konsa sa te ye. Sa vle di nan tèt ou Izo, ou te panse Matyas son fòkè, Matyas te panse, ou te panse ou pa t ap janm pale a Matyas nan vi w ankò? Non, m pa janm panse Matyas fòkè. Mwen menm m t ap, m te, m pa t vle padone Matyas paske si w di afè lajan. Paske jan m di w la, mwen.